Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ou menm ki ap gade videyo sa, pa bliye ou sou TVSPS Haiti. Alò, jodi a nou pote pou ou kòman ou kapab konnen lè pou w monetize YouTube ou e kilè ou kapab pran plak lan nan YouTube. Alò, li trè fasil e li trè difisil. Ou menm ki poko konnen, n ap mande w pou w abòne avèk nou, rete konekte pandan ke nou pral esplike w tout detay kòman pou w monetize YouTube ou, plak sa w ap gade la, kòman w kapab pran l e kilè plak lan pare. Alò nou konnen se pa sou YouTube nou ye, n ap mande w pou w pase sou YouTube lan, w ap ka jwenn menm non sa, ou menm ki bezwen rechaje kont TikTok ou, ou menm ki bezwen touche nan TikTok, w ap kapab fè sa byen fasil. Ou menm ki bezwen yon kesyon, kèlkeswa enfòmasyon w bezwen an, kite yon kòmantè anba videyo sa. Pa bliye swiv nou sou Facebook, sou menm non sa ki se TVSPS Haiti, nou sou Twitter, nou sou TikTok e nou sou YouTube. Alò medam mesye, èske nou pare? Ann al gade ansanm. Vwala, la m gentan bay 24 749 kado. 24 749 kado TVSPS Haiti gentan bay. Nan objektif lan, TikTok mande pou tout moun bay 27 600. 27 600, mwen gentan bay 24 749, m rete pou m bay 2851 pwen pou m kapab genyen sa yo rele nivo 20 an. Lè m rive nan nivo 20 an kounye a, yo pral franchi m pi devan pou m kapab rive nan lòt nivo yo. Ou menm ki poko konnen, w ap bezwen pou bay 27 600, ok, 27 600 kado. Se pa nenpòt kado, se pa sèlman ti flè. Fò w bay gwo bagay pou w kapab atenn avèk objektif lan byen rapid. Alò, ou menm ki poko konnen, n ap mande w pou w toujou swiv TVSPS Haiti. Jan nou di w lan deja, pou w kapab jwenn badge lan pou rive nan nivo sa w ap bezwen 27 600 pyès. TVSPS Haiti, humm c'est ma passion. Eh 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 sa wap gade la se pa TVSPS Haiti? Humm ça c'est ma passion. TVSPS Haiti, humm c'est ma passion.